Bonjou, bonswa, meditasyon espirityèl pou jodi a, n ap li pou nou nan 2 Timote, chapit 3, vèsè 14 a 17. Kanta ou menm, se pou ou kenbe fèm sa yo te moutre ou la, sa ou te resevwa ak fèm konviksyon, paske ou konnen nan men ki moun ou te aprann yo. Depi ou te tou piti, ou konnen sa ki nan liv Bondye a. Se liv sa a k ap ba ou bon konprann, bon konprann ki fè moun rive delivre granmèsi konfyans yo nan Jezi Kris. Tou sa ki ekri nan liv la, se nan Lespri Bondye yo soti. Y ap sèvi pou montre moun verite a, pou konbat moun ki nan lerè, pou korije moun k ap fè fot, pou montre moun yo kijan pou yo viv devan Bondye byen. Konsa, yon moun k ap sèvi Bondye, li tou pare. Li gen tou sa li bezwen pou l kapab fè sa ki byen. Tit meditasyon an: Vwa Bondye jodi a. Èske w te janm konsidere Bondye ki gen tout pouvwa nou an ka kominike avèk nou nan nenpòt fason li vle? Nou ka atann li pale yon fason ki kapab tande ou dimwens voye yon mesaj pa yon zanj, pa yon zanmi, pa yon pastè, etsetera. Men, li pa pral limite tèt li nan yon sèten metòd de kominikasyon inik. Se poutèt sa, responsabilite nou se aprann kijan nou kapab tande e konprann vwa li. Kòman nou kapab disène vwa li? Jodi a, Papa nou ki nan syèl la e ki menm kote ansanm avèk nou la a tou, li pale avèk nou sitou avèk pawòl li a. Sent Ekriti yo konplètman fè konfyans paske Sentespri Bondye a soufle verite yo nan lespri moun ki anrejistre li avèk presizyon. Se sa wi l di nan 2 Timote 3 vèsè 16 lan. Trè souvan, lè pwoblèm yo rive, nou tounen vin jwenn yon zanmi oswa yon moun de konfyans pou n kapab konseye nou, etsetera. Sepandan, li bon paske Papa a pale atravè gason avèk fi ki renmen l e ki obeyi l. Men premye kote nou ta dwe ale, se nan pawòl li a. Bondye ba nou liv sa a pou nou kapab konnen l. Si w pran Bib la sèlman lè w genyen yon kesyon ijans, lè sa a ou p ap gen yon imaj vrè sou kiyès Senyè a ye oudimwens sou kisa li vle w konnen. Sent Ekriti yo se yon trezò nan panse Bondye, epi pase tan ansanm avèk li chak jou ap pèmèt ou dekouvri verite a e l ap pèmèt ou konprann li. Ke Bondye beni nou.